Yes, sa k ap fèt Ayisyen mwen, kòman nou ye mezanmi? Ou menm k ap vann nan Mercado Libre, nan Shopee. Jodi a mwen vin montre w ki diferans ki genyen antre de impresora sa yo, ou konprann? Mwen gen gwo sa la, ou konprann, ki se yon impresora nòmal. Epi m gen ti piti sa la ki se impresora tèmik, ok? Sa se li menm lè w enprime etikèt, tankou Mercado Libre, Shopee, li soti avèk tout yon kòl ou mete sou li, men tankou impresora sa se gwo papye sa l genyen. Ki diferans ki genyen antre yo de a? Sa vle di li enpòtan pou toujou gen sa. Men si w fèk kòmanse, ou menm ki fèk kòmanse, li pa yon pwoblèm, ou gen dwa kòmanse avèk gwo sa. Paske nan fèk kòmanse a, ou p ap ka tou kòmanse avèk sèl ti piti sa paske lè w gen sa k rele nota fiscal pou voye ba kliyan, ou p ap ka fè l nan ti piti sa, papye ap sòti, moun nan p ap ka li anyen, ou konprann? Men lè se nan gwo sa li bon, e sa k fè m gen gwo sa, tankou w ap wè m gen yon pwodui m vann la, m pral montre nou l byen rapid. Èske nou wè guys? Mwen gen pwodui sa ki vann yè, ok. N ap wè la, sa se nota fiscal, ou konprann, gen etikèt. Sa se, men nota fiscal la, m mete l nan, li byen plastifye, ou konprann? Li apa, epi ap vin de etikèt sa yo pou nou retire. M pral montre nou kòman pou nou fè sa. Ok. Kounya la, kisa m ap fè guys? Ok, m pral antre nan laptop la kounya la, m pral retire nota fiscal la anvan. Ou konprann? Pi gwo fèy la m ap retire anvan paske m p ap ka fè l nan ti piti sa, dakò? Menm lè videyo a long, pa bliye m di nou lè se videyo n ap aprann li pi bon pou nou ke n al nan videyo bòdègèt yo. Nou pral wè m pral enprime nota fiscal la anvan, apre sa pou m retire etikèt la. Paske fò pa di m ap gaspiye. M pa di pou granmèsi, se jis pou m kapab aprann nou, ok? M pral retire l la pou m montre nou kòman li pral sòti. Ok. La m pral chanje enpresè. Pa bliye tou lè de enpresè konekte nan laptop la, dakò guys? Tou lè de dwe konekte nan laptop ou a ansanm. Chak fwa ou pral fè enprime yon bagay diferan, ou fè l, ou konprann? Paske pou etikèt, se nan ti piti a mwen enprime, ok? N ap gade la. Nota fiscal la pral sòti la guys, ok? L ap sòti, jan nou kapab wè l la. Men ni, m p ap ka mete l twò pre pou nou wè enfòmasyon kliyan, èske nou wè? Sa se nota fiscal la paske ou gen obligasyon pou voye l. N ap wè l avèk tout logo lòja mwen an, ok? Kounya la m pral enprime etikèt la, ok guys? A di menm lè videyo a long, pran pasyans pou nou kapab swiv sa m ap montre nou an. Etikèt la pral sòti de yon sèl fwa, dakò guys? Li pral sòti de yon sèl fwa, men se nan sa m pral enprime l kounya la. M p ap fè l nan gwo a non, paske gwo a se sèlman sa m bezwen. Men ou menm ki poko gen mwayen pou gen ti piti a, ou ka kòmanse avè l. Nan sèl gwo a ou ka fè tout, men lè sa ou pral bezwen ak sizo pou koupe, ok? M pral enprime nan ti piti a pou montre nou kòman l pral sòti. Ya, ann ale. Li pral sòti la, li pral, èske nou wè? Nou wè li? La, li ban m tou lè de alafwa, guys. Men li. Nou wè li? A se de, sa se sa ki etikèt la. Nou wè l? Paske sa se etikèt la, sa tou wè. Ou bezwen voye tou le twa sa yo ale. Sa a la ki se nota fiscal la, ou pral rekase li. Ou mete l anndan yon ti sachè transparan, ok. Ou byen rekase l tou piti, ou mete l nan sa, epi sa a la, n ap kole l sou pwodui nou pral voye a. Pa egzanp, si se yon pwodui piti konsa nou pral voye, nou gen dwa mete toulède nan menm bò a. Èske nou wè? Oubyen nou mete youn nan chak faz, epi nou fini. Dakò, guys? M ap toujou fè ti videyo pou m pataje enfòmasyon kòman pou nou fonksyone pou nou vann online. Dakò? Se te zanmi nou Pierre Paul.